Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Dalès Selexan. La, se dezyèm sòti Daprè ou menm. Daprè ou menm, nou konnen se yon emisyon ou ka di sa w vle daprè ou menm. Mwen menm, m ka di sa m vle daprè mwen menm. Pa gen moun ki pral gen pwoblèm avè w, donk ou ka reponn jan ou konnen k ap fè w byen. Jodi a ankò, nou la pou ke n al kapab kontinye avèk yon seri de kesyon nan Daprè ou menm show. Daprè ou menm show, nou konnen ou lib pou di sa w vle. Nou gen Ezekyèl ki pral pase pou dezyèm fwa nan Daprè ou menm show. Misye te gen yon volim kesyon, li pa t reponn, donk li vini pou l kapab fè swivi nan dezyèm sòti Daprè ou menm. Men avan tou, kite nou salye tout moun k ap fè manèv teknik, kameramann nou yo ki la, tankou yon nèg tankou Atiel Pierre ki pa janm pa la, k ap jere imaj pou Facebook, YouTube. Pa bliye, w ap jwenn emisyon sa a disponib sou tout platfòm dijital Radio Télé C Plus yo. Yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa Ezekyèl, kòman w ye? Mwen salye w Maestro Dalès, e mwen salye Atiel Pierre ki sou kamera a, e mwen salye chak grenn moun. Vwala, jodi a nou la, nou pral kontinye avèk yon seri de kesyon nan Daprè ou menm show. Daprè ou menm show, nou konnen deja, ou ka reponn jan w vle, piske se daprè ou menm, yon lòt moun ka toujou kontredi sa w di a, piske se daprè li menm. Nou pral derape avèk premyè kesyon, poukisa nan dyab la, yon moun ka disparèt, nan Bondye a l pa konsa? E m p ap fin di yon moun ka disparèt nan dyab la e l pa ka disparèt nan Bondye a. Si m di sa, se tankou bon Satan, ou konprann, pi fò ke Bondye a. Donk, epi Bondye li menm, li pa genyen anfas. Ok, Bondye li pa genyen anfas. Si yon moun nan, ann di, jan moun yo konn abitye di l lan, nan Satan, donk moun nan atenn yon dimansyon, se paske moun nan, li travay sou tèt li, li aplike de prensip ke òd espirityèl ke l ap pratike an ba li. Donk si yon moun nan Bondye li menm, ann di nan levanjil, li pako ka atenn dimansyon sa. Se pa paske Bondye li menm li enpwisan, se paske tou senpleman moun nan mentnan li non sèlman li pa konn tèt li e li pa travay, li pa devlope donk la spiritualité ke li ap fè nan Bondye a. Ou konprann? Donk yon moun ki nan Satan, jan moun yo di l la, m pa renmen di l konsa, èske w konprann? Donk, pa genyen yon kesyon Bondye ou Satan osi. Donk, si gen yon moun du côté du diable, jan yo di l lan, ki atenn nivo sa, se paske moun sa li travay sou tèt li. Si yon kretyen ou ankò moun ki nan Bondye pa atenn nivo sa, se paske li pa travay sou tèt li, alòske se pa paske moun nan pa disparèt tou ki ta di ke li pa nan Bondye ou pa. Kounye a la, poukisa Jezi te mache sou dlo, epi de nos jours, si w ta jwenn yon pastè w di l antre sou dlo sa pou l mache, l ap doute, l p ap fè l. Ki kot pwoblèm nan ye, daprè ou menm? Pwoblèm nan ap nan moun nan. Ok. E te gen yon disip nan Labib ki se Pyè, lòske li te wè Jezi mentnan ap vini sou dlo ap mache, Pyè te di, si se ou menm, si se ou menm vre, fè m vin jwenn ou. Donk, Jezi te di li vini. Donk, ou gade byen, otomatikman Pyè te fokis atansyon li sou Jezi, donk li ta rive mentnan fè eksperyans lan. Men, sa k pral fè Pyè li menm li desann, se paske li te sispann gade, ok, Jezi, li te gade dlo a, sa fè l te arive plonje. Donk, yon pastè, kèlkeswa moun ka atenn nivo sa a, si e sèlman si ke fokis ou rete sou Bondye. Men, yon pastè pa ta dwe pèse non. Pèse tankou? Fè bal la, lage bal sou li pou l pran. Paske nan dyab la, w ap gade, gen anpil nan nèg yo, yo konn gen, m pa konnen, pwen sou yo, epi y ap tire yo, epi ou wè bal la pa ap tonbe sou yo, tande se peng, voye lòt bò, voye lòt bò, tire bò isit, tire lòt bò, nèg la pa pran bal. Èske pa ta sipoze konsa pou yon pastè oubyen pou yon moun nan Bondye a? Bon, li ta sipoze konsa. Li ta sipoze konsa. E si l pa konsa tou, se pa Bondye moun n ap sèvi an ki pa pwisan. Ou konprann? Donk, Moun yo, alò, la relijyon an swa pa pèmèt moun yo antre an pwofondè dè choz, yo plis ap ansenye w bagay ki pou pèmèt ou rete nan yon ti kwen, yo pa ansenye w menm dè choz mistik ki gen nan Bib la. Ok, y ap di w dè bagay kòmsi flou, donk, men se la relijyon, paske la relijyon li an swa, li pa pèmèt ou eksperimante, ok, donk, menm Dye ke yo ap ba ou a, ok, donk, se tout, se yon bagay kòmsi ki bay anpil pwoblèm, donk, nan sektè lan, w ap wè gen yon pakèt vèsè yo pa preche sou yo. Ou konprann, yo plis preche nan Matye, nan Mak, Lik, Jan, men gen de choz, de bagay biza Jezi konn ap fè nan Bib lan, yo pa preche sou yo. Ou konprann? Jezi ap krache atè, ou konprann sa m di w, pran mentnan labou, pase nan zye moun, donk la di. Donk se. Bon, nòmalman, se menm jan tou, si toutfwa yon pastè ta al nan yon maryaj, diven fini, m pa kwè nèg yo ap priye sou li epi ap gen diven ki ogmante, menm jan Jezi te fè l. Donk, èske se yon pwoblèm lafwa oubyen nèg yo pa kwè nan sa y ap fè a? Sa k pase menm? Ki kote pwoblèm nan ye? Bon, pwoblèm nan, li nan pèp lan tou, de pastè k ap mennen pèp la. E gen de bagay kòmsi lò, alò, gon jan, ou konprann, yo te ansenye ansyen kretyen yo, gon fason vin ap ansenye yo, menm ke sa w ap ansenye a li biblik, ou te ka pwouve l, yo pral di w ke ou touche nan kesyon maji. Yo pral di w ke pèp lan, wi. Donk sa vle di gen pakèt pastè ki gen gran dimansyon espirityèl sou yo. Men kisa yo fè? Yo pa janm ansenye dimansyon espirityèl yo gen avèk pèp y ap mennen an. Le jou ou yo ta ansenye sa, yo ta demontre pèp lan sa, pèp lan ap di ke yo nan dyab. M ap raple nou, ou nan Daprè ou menm show, Ezekiel ka reponn daprè li menm, jan l konprann bagay la. Ou menm, ou ka kòmante daprè ou menm. Pa gen moun k ap gen pwoblèm avè w, piske w ap reponn daprè ou menm. Ezekiel, poukisa on pakèt pastè de nos jours, y ap preche menm levanjil la, yo reyini menm jou chak dimanch, alòske antre yo, y ap goumen a lòt, youn gen pwoblèm ak lòt? Se paske yo chak ap preche yon Jezi diferan. Yo chak ap preche yon Jezi diferan. Kounye a la menm, pouvi ke pastè X ap preche yon Jezi mirak, pastè Y ap preche yon Jezi ofrand, youn vle, ok, se sa y ap preche an ki se vrè Jezi an. Donk chak ap preche yon Jezi diferan, yo pa admèt mentnan chak moun konsevwa ou ankò resevwa yon revelasyon de la part de Dieu. Donk, yo ap preche Jezi an daprè yo menm, menm jan emisyon an di l lan. Men pwoblèm ki genyen nan sa, se paske yo vle fè sa y ap preche, yo konprann daprè yo menm nan, yo vle jeneralize l. Donk, si w pa fè l menm jan avèk yo, ou pa nan Bondye, ou deyò de la parole. Donk, se sa k koz sa. De nos jours, gen yon pakèt relijyon, nou ka sèlman oze site an 3. Pa egzanp, nou ka di de Dye, nou ka di Batist, Advantist. Ki kote mo relijyon sa a sòti? E kisa w ka di nou daprè ou menm, kisa yon moun ka kwè, oubyen nan kiyès yon moun ta sipoze kwè pami 3 m sot site la yo, san konte pakèt lòt yo, daprè ou menm? Bon, relijyon an swa se yon mo, ok, ki vle di religare. Religare se, si n ap tradui li an fransè, li vle di relier l'homme à. Konprann? Li kapab reliye lòm avèk yon divinite, li kapab reliye lòm avèk yon pratik. Donk, nan mo relijyon an menm, ou wè ke se yon bagay ki vin kenbe w an kaptivite. Ok? Paske an laten, religare, ou konprann, li di w reliye lòm avèk yon bagay. Donk, lè w nan la relijyon, li pa pèmèt ke ou emansipe. Li pa pèmèt ke ou konn tèt ou. Èske w konprann? E sa k fè w ap wè, chak nèg ki vini, ok, li vini avèk yon prensip ki pwòp a li menm, ok, li pral relye prensip sa yo avèk yon gwoup de moun pou l kapab kenbe yo an kaptivite, men relijyon se sa menm ke li ye. Ou vini, ou fè pwòp relijyon pa w, ou gon jan w fonksyone, ou gon jan w pral lye moun yo, pral fè w kwè Bondye a fason pa w, tout moun pral mache anndan kwayans sa w ap transmèt la, men pito la spiritualité, li pa pèmèt ke ou, li pa pèmèt ke kòmsi ou pa emansipe. La spiritualité li pèmèt ou verifye les choses selon ou menm. Men si w nan relijyon. Men, la, m gon pwoblèm la. Eskize m, èske yon pastè advantis ak yon pastè batis oubyen nenpòt lòt pastè yo, yo gen yon antant antre yo. Si y ap fè yon aktivite, youn ka envite lòt san okenn pwoblèm. Bon, li ta dwe gen yon antant, paske nou se lòm, ou konprann, donk nou se imen. Donk chak moun gon fason yo kwè bagay yo, se pa paske moun nan li kwè l konsa, lòt la kwè l konsa, nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay ansanm. Men se la m vin di w la wi, se paske yo chak ap preche yon Jezi diferan, yo chak gon enterè diferan, men yo vle fè enterè a se yon enterè jeneral pou l ye. E sa, bon, se la, la relijyon se youn nan bagay ki pote divizyon. La relijyon se youn nan bagay ki pote divizyon. Men w ap dakò avè m tou, jis kote n ap pale la, nèg yo poko janm ka antann yo sou kesyon jou samdi e dimanch. Jis kote m ap pale a la, m pa konnen. Men kounye a, daprè ou menm, kisa w ka di nou antre jou dimanch e jou samdi a? Paske advantis admèt ke yo menm se samdi a pou yo adore. Pwotestan yo oubyen batis, de Dye, tou sa, yo dakò, yo antann yo sou dimanch la. Kounye a la, kote nyans sa a ye? Kisa w ka di nou? Bon. Daprè ou menm. Daprè mwen menm, kesyon deba sa yo, yo rete yon deba ki ap pèmèt moun distrè. Ou konprann? Se yon deba distraksyon li ye. Paske pou vrè bagay pou yo fè deba sou li a, yo pa janm fè deba sou li. Ok! Ou konprann? Se yon deba k ap kreye mentnan sansasyon, se yon deba k ap kreye distraksyon. Ke se swa dimanch, samdi, menm moun ka deside adore lendi. Ou pa deside al chèf an Ayiti? Senatè, depite, prezidan, nenpòt pòs, bagay sa yo. E mwen menm de nati, m pa t ap ka, gen de pòs m pa t ap ka okipe. Majistra ou kapab. Non, m pa t ap ka okipe, gen de pòs m pa t ap ka okipe, paske yo t ap vin wè m se yon moun ki rebèl. Ok, yo t ap vin wè m se yon moun ki rebèl. Donk, pou sela, gen bagay kòmsi mwen ap evite. Nou pral fini. Men daprè ou menm, kòman ou rezime pwoblèm Ayiti a? Bon, pwoblèm Ayiti a, li menm toujou di sa, pwoblèm Ayiti a, li senp, konsa tou li konplèks. Men, si nou byen analize Ayiti, w ap wè ke pwoblèm Ayiti a melanje avèk solisyon Ayiti a anndan, mentnan, deviz nou an. Èske w panse si yon pastè ta pran tèt peyi a, ou panse li ka bay rezilta? Wi, li ta dwe bay rezilta. Kounye a la menm, se ki rezilta, se ki sa? Li ta dwe bay rezilta. Nou gen pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou. Bon, an nou di ensekirite a, nou globalize l, ni pou grangou, lamizè, tout bagay nèt. Donk, lavi chè, anpil pwoblèm. Donk, omwen, kisa w panse si yon pastè ta di, ok, bon, nou menm, sektè pwotestan, n ap fè yon kou? Bon, sa te eseye deja a plizyè repriz, men malerezman, lòske yo ta prale o pouvwa, ta pral nan eleksyon, yo te toujou di se Bondye ki voye yo, ou konprann, men yo pa janm ka bon ak Bondye ki voye a. Donk, e yo te konn ap fè dèzane ap preche politik pa pou, ou konprann, kretyen pa dwe al vote. Donk, sa fè gen yon pakèt ansèyman yo t ap bay kretyen yo ki vin pèmèt ke si yon pastè ta deside ale nan eleksyon, donk, gen yon pakèt moun ki p ap kwè, ou konprann. Donk, travay de baz lan pa fèt. E mwen ankouraje pou dè zegliz k ap ansenye fidèl yo al vote. Donk, sa trè enpòtan. E gen de pastè tou ki mentnan renmen politik, ki ta vle fè politik. Politik pa gen anyen dyabolik ladan l. Tout moun ta dwe fè politik. Kisa w panse de Mackenson Dorilas? On pwofèt, on pastè, on vodouyizan, on dyak oubyen on dyab? Ayayay! Donk, kòm nan emisyon ki rele Daprè ou menm, m ap reponn daprè mwen menm. Donk, de nati, mwen pa la pou m kapab mentnan jije, pou m di se moun sa k kretyen, se moun sa k pa kretyen, se moun sa k pral nan lanfè, se moun sa k dyab. Sof ke chak moun k ap viv, li gen yon misyon sur la terre. Pwofèt Mackenson, se pa mwen ki rele l pou l fè travay l ap fè a, ok, l ap fè yon travay ki chita nan misyon pa l. Paske l ap preche ou ankò l ap di de bagay ki konsène tout kreyasyon an. Pa gon moun k ap tande pwofèt Mackenson pou l pa jwenn yon bagay ki bon nan sa l ap di yo. Ou konprann? Donk, l ap fè travay li, li nan misyon l, l ap travay. Ou konprann? Donk, m pa la pou m di l se yon vodouyizan, m pa la pou m fè sa. Èske w konprann? Paske se pa mwen k ap fè triyaj la. Donk, se pa mwen ki ap fè triyaj la. Men, tout sa l ap fè yo, ou kwè ladan l? M pa la pou mwen kwè osi. Ok, paske depi w al nan kwayans, ok, depi w ale nan kwayans, li pral vin pèmèt ou dèfwa pa kapab fè dè analiz, ok. Donk m pa la pou m al kwè sa l ap fè, non, m pa mete kwayans mwen nan nenpòt bagay. Men sof ke sa l ap fè a, li ede yon pakèt moun jwenn rezilta. Donk, si gen de moun ki jwenn rezilta, m pa ka di mwen menm sa l ap fè a pa bon. Sa rive deja pandan w ap mache ann Ayiti, epi yon gwoup chanprèl ba ou, epi e gade w gade nan mont ou, epi lè w gade w chita lakay ou? Bon, sa pa ko rive m. Men sa, w ap travay sou pwojè sa? Non, men se daprè ou menm. Daprè ou menm, ou ka di gen bagay fò w atenn. Donk, aprè nèg ap, w ap mache ann Ayiti, epi nèg ap bare wout pou ou, bay pou w pase pye sou tankou cheval. Ou menm, pa gen bagay konsa, lè w gade nan mont ou, epi ou di non, ou di sa pou w di lè w gade w lakay ou. Ah, bon, m ap reponn kesyon sa. Daprè ou menm. Daprè mwen menm, se pa tout bagay kòmsi ou ka evite. Ok? Jezi li menm, donk, li te gen tout pouvwa yo pou l te kapab fè nèg k ap vin arete l yo avèg fè lòt wout. Ou konprann? Donk, li pa t fè sa. Donk, men, s on kesyon de tan. Ok, s on kesyon de tan. Men m pa kont yon moun mentnan ki atenn nivo sa, ki pratike l. Èske w konprann? Donk, se kapab yon zam pou li, pou li defann tèt li. Èske w konprann? Bon. Ezekyèl reponn daprè li menm tout kesyon li te gen pou l te reponn jodi yo. Donk, m panse ke nou menm, nou genyen pou n al reponn selon nou menm. Nou gen dwa gen pwoblèm avèk fason l reponn, men konsa tou, li menm tou, li pa pral gen pwoblèm nan kòmantè yo lè l al gade fason n ap kòmante, piske se selon nou menm oubyen daprè nou menm. Donk, kameramann nan gen dwa ap tande yon bagay la, li menm te gen dwa di, a mwen, se te konsa, se te mwen menm, pa konsa m t ap reponn. Men pa bliye, emisyon an rele Daprè mwen menm show, enben Ezekyèl reponn daprè li menm. Piga pèsonn gen pwoblèm avèk sila a ki vin chita sou plato a, ki vin reponn yon kesyon daprè li menm. Ebyen, ou menm lè w vini tou, lè w vin chita la a, enben, w a reponn daprè ou menm. Non pa m, se Dalès Seleksan. Men avan m ale, kite m poze Ezekyèl ti kesyon sa a, si w ta gen yon dènye bagay w ap di. Si m ta gen yon dènye bagay m ap di, m ap di ansanm avèk chak grenn moun ki ap gade, donk, li lè li tan pou nou kapab aksepte opinyon chak grenn moun. Pa gon moun k ap di w yon bagay ke li p ap fwase w, ok, ou pa oblije dakò osi ak tout sa yon moun di w. E sa k fè m vrèman ankouraje moun yo swiv emisyon sa ki rele Daprè ou menm. Donk, pa gon moun ki genyen totalite verite a. Ok, anndan verite ke w ap transmèt la, gen plizyè lòt verite ankò. Donk, il suffit que ou dakò aksepte pwendvi chak grenn moun, ou ka toujou pa dakò avèk li, men pa fè, pa al kontredi sa w pral di an kòmkwa se yon verite absoli. Non. Mèsi Ezekyèl, mèsi tout moun, non pa m se Dalès Seleksan, rete tann twazyèm sòti an, pa bliye nou te gen envite nou Ezekyèl Junior Pompilus ki te la a, ki t ap reponn tout kesyon yo daprè li menm. Bonswa tout moun, bonswa Atyèl, bonswa Ezekyèl.